Pòtoprens. P ap janm bliye w, n ap toujou sonje w. W ap toujou rete grave nan memwa tout Ayisyen pou letènite. Tanpri, ban nou yon ti siy, Senyè, fè ke ti briz sila k ap soufle a, se li ki anvi pale avèk nou. Tanpri, ban nou yon ti siy, Senyè, fè ke ti lapli sa k ape tonbe a, se li ki anvi manyen nou pou di nou ke li la. Nou voye mesaj san fen, men anyen pa janm tounen. Pouki li pa ka pale? Èske se paske li twò okipe? Nou ka fè sanblan bliye l, men anyen p ap janm ka ranplase l. Vid sa twò gwo nan vi nou. Poukisa se li ou rele Senyè? Beni l. Wa va beni l pou nou, Papa. E si w kwaze avè l nan paradi, wa di l a ki pwen tout moun sonje l. Beni l. Wa va beni l pou nou, Bondye. E si w bezwen modèl pou zanj ou yo, wa di yo pou yo tout kopye Mika. Nou swete lòt k ap grandi yo swiv tras Michaël Benjamin pou tout egzanp ke li trase. Kouraj, pèseverans, sajès ak byenveyans menm se pa pale. Pouki se li ke ou rele? Menm si nou tout ap soufri, nou oblije respekte volonte w. Mika, nou p ap janm bliye w. Latè te mèt sispann vire, nou pa gen dwa janm bliye w. W ap toujou rete grave nan memwa tout Ayisyen pou letènite. Mèsi. Merci beaucoup, Daniel. N ap toujou kontinye avèk seyans de sinyati, sesyon de sinyati yo. E n ap kontinye toujou avèk pwogramasyon ke nou te genyen pou jodi a. E pou nou avanse, nou ka remake otou de nou, nou gen plizyè pèsonalite. Merci beaucoup, Loulou. Merci. E n ap kontinye avèk sesyon de sinyati la. E n ap envite moun yo ale yon ti jan pi vit pou nou, paske li nan long, anpil moun ki bezwen siyen nan rejis e nan memwa Mikaben nan. N ap kontinye avèk pwogramasyon an. E pou sa, nou pral di yon ti mo pwezi, toujou nan memwa Mikaben. E pwezi sa a ap itilize pawòl mizik Mika. E n ap rele, n ap rele. Bonswa tout. Lè w ale pou yo rann ou omaj menm jan. Chak moun ka fè sa. Pa di poukisa ou pa sipòte Mika nan lavi l. Men w p ap janm konnen valè sipò l te jwenn. Se nan lanmò moun nan w ap wè kisa l te vo, kisa l te fè nan lavi l. Balèn yo. Flè yo se pou la yo ye. N ap depoze flè. Ok, tout moun ki fin depoze yo. Depoze, ale. Thank you. Yeah. Mèsi Adeline ki ba nou bakòp balèn yo jodi a. Adeline se Kingdom Production. Chante. Epi, sonje pou n kenbe zòn sa pwòp, paske se yon zòn nou pral mennen touris ladan. Senyè avèk ou. San ou lavi mwen tounen. Mesye, bak yo ka wè foto yo, foto ak balèn yo. Men se moun foto k sot dlo nou. E yo k sot dlo met nan liy yo tou wi. Nou ka dòmi. Fè espas pou yo wè atè a silvouplè. Epi chak grenn moun Okap ki la, mete avèk lameri pou nou jere zòn nan kounye a pou fatra pa anvayi zòn nan. Fò nou ede.